Mèsi. E nou ap tann nou. Ok. Mèsi a tout moun ki te patisipe nan sèvis la maten an. Nou ap mande a Pastè Apollon pou kapab, an nou kanpe, pou Pastè Apollon kapab priye e pwononse les mots de bénédiction. An nou priye, frè e sè, e mezanmi. Amen. Senyè Etènèl, nou kontan pou mesaj, pou pawòl ou ki te pale nan legliz la. Nou kontan pou asanble sa a ke ou te ladan l, ou te la tou. M ap mande w pou tout moun ki la, ale avèk pè ou, gras ou, benediksyon ou. Ke semèn sa a ka yon semèn trè itil pou yo, o pwen de vi espirityèl e materyèl. E avèk yo, rezoud tout pwoblèm chak timoun, chak jèn e chak fanmi kretyèn. Avèk ouvriye yo, ke davantaj yo kab reste ini pou ta glwa et pour ton honneur. Et que la paix de Dieu qui surpasse toute intelligence gardera vos cœurs et vos pensées par Jésus notre Seigneur. Amen. Amen. Maranatha. Maranatha. Amen. Ale an pè, ke Bondye beni nou. Mèsi, epi bon travay. Bon travay. Bon travay. Bondye beni. Bondye kontinye beni. Bondye papa. Bon, je combats bien mon combat. Je garde la foi. J'ai achevé ma course. Bondye va asire tout bagay. Non de Jézi. Ban m gade pou m wè si. Maestro, Bondye beni. Kontan, kontan, kontan. Ke Bondye beni. Maestro poko ale non.